Hello guys, kòman nou ye? Nou anfòm? Sa k ap fèt? Ankò yon fwa se Manmi Mona, bon, tout moun konnen m pa bezwen, bon. Mwen idantifye m pou moun ki pa konnen m yo, men se Manmi Mona, ankò yon fwa, je suis au bureau. Kòman nou ye mes amours? Nou anfòm? Sa k ap fèt? Kòman semèn nou ye, aktivite nou, tout bagay anfòm pou nou? Bon, mwen m still toujou ap travay, menm bagay yo, m nan travay mwen. Mwen vle vin di fan mwen yo ke m ap prepare m la lòt semèn si Dieu veut pou m wè kòman m ka antre nan dans le grand sud. Bon, malerezman, moun Grandans yo ap fè jalouzi paske mwen m pap ka rive Grandans. Bon, m pral fè konesans avèk Gran Sid la pou la premyè fwa tou. M ap mande Bondye pou wout la fasil pou nou pou lè n prale, paske nou prale an gwoup. M ap fè pati de gwoup Fednaelle, MK yo. Se avèk gwoup moun sa yo mwen prale. M pral bay patisipasyon pa m avèk sinistre yo, avèk moun ki nan nesesite yo. M ap priye Bondye pou nou konnen kòman bagay yo pou moun ale kote sa. Y ap bay anpil kè sote, anpil pale, bagay sa yo men. N ap gade kòman Bondye kapab fè sa pou mwen. M sorry si nou wè gen moun k ap pase dèyè m paske se nan biwo m ye, se nan travay mwen ye, mwen tante fè videyo an. Mwen pa lakay mwen vrèman. Mwen pa gen anpil. M pa gen, dayè se efò m ap fè men m ap fè tout sa m kapab pou m, paske se pa kantite a pou mwen menm ki konte, se jès lan ki konte. Dakò mes amours, avec le peu que Bondye fè m kado mete nan men m, sa m ka bay, m ap ka bay li, paske Manmi Mona pa rich, Manmi Mona pa gen kòb, Manmi Mona pa posede, men m ap fè efò pou m wè kòman nan fason pa m, kòman mwen menm mwen ka ede. Dakò? Paske m panse tout sa ou bay piti, Bondye pran l gran. Se pa gran, si m ap kontwole pou gran, m ta di m ap gade lòt moun ki bay sesi, ki sela, epi m twouve l pa lojik, moun k ap fè videyo, ben kisa yo bay, fè bann videyo ap lage, m twouve l pa lojik. Sensèman, m ap fè videyo, mes amours, de sa m ap bay, men videyo a m ap kenbe l sou telefòn mwen. M ap fè videyo a mwen mete l la paske nous sommes en Haïti. Pou si ta gen pale ki vin fèt bagay sa yo, sa ka rive mwen ka lage videyo an selon sa feedback piblik lan avèk moun ki renmen kritike yo ap di. Men apa de sela, mwen pa pral fè yon videyo pou fè wè, pou fè moun wè ke mwen, Manmi Mona ba bay sesi, Manmi Mona bay sela, ap chèche popilarite, ap chèche plis fan, ap chèche fè non. Non. Gen anpil moun panse, m pa kritike pèsòn non, men si n ap bay, n ap bay pou fè wè, pou fè rezo sosyo wè, fè rezo sosyo plezi, se sur ke Bondye p ap pran plezi nan sa. Se moun k ap chèche popilarite, k ap chèche fan. Mwen menm nan moman, nan sikonstans sa, se pa fan. Manmi Mona p ap chèche fan. Dayè, m chaje fan. Menm lè gen anpil moun ki poko abòne avèk chanèl Manmi Mona, gen anpil moun ki poko bagay se tann m konnen y ap tann, m lage pwodui, m lage bon bagay sou chanèl mwen epi tout moun ap anvayi m. Mwen gen fan, Bondye fè m gras li fè m kado fan ki renmen m deja. M p ap itilize katastwòf natirèl pou m ap chèche fanatik, no! Mwen jis, mwen pale de sa pou nou ka okouran ke Manmi Mona ap rive dans le grand sud, nan, bon, nan vil pwovens, m poko konn egzakteman si se Saint-Louis du Sud ou di mwens lòt kote yo poko touche, yo poko rive, men m ap akonpanye, m ap nan team Fednaelle yo, Patrick, MK yo, Gina, tant d'autres, tant d'autres, tant d'autres, tant d'autres, Islande yo, tout moun ki nan team sa, se pati team sa m ap fè. E si toutfwa ta gen pwoblèm, kòm mwen nan travay mwen, mwen poko mande chèf mwen jou lendi an, paske li toujou di li pa negosye jou lendi nan travay lan. M ap eseye mande l jou an. Depi l ban mwen, m ap ateri. Okay, m ap ateri, m pa konnen nan vil pwovens kote n ap bay lan. Men si chèf mwen pa ban m otorizasyon pou m ta fè le déplacement, mes amours, m ap patisipe, m ap voye patisipasyon pa m yo. Dayè, nan wikenn lan k ap vini la, nou prevwa ale le 30. Le 30 out lan, si Dieu veut. Men si mwen menm, pèsonèlman, mwen menm, Manmi Mona, mwen pa ka ale, mwen pa ka rive, m ap jis, tout kit mwen prepare yo, m ap jis al depoze yo kote yo prepare menm, gen kote Vivi Mitchell pou n al depoze tout sa nou prepare, m ap jis bay yo pou yo ale. M panse se pa prezans mwen ki, prezans mwen ap enpòtan paske pou m ta anbrase frè ak sè m yo pou la premyè fwa, m t ap konnen yo kay bay, ok. Men si moman an pa pwobab pou mwen, chèf mwen pa ta ban m otorizasyon pou m ta deplase vin Okay, m ap voye patisipasyon pa m. M ap voye patisipasyon pa m. E kòm m toujou tande pwovèb kreyòl lan di, e zwazo pa al nan lagè, men li voye plim ni, se li menm ki ale, mes amours. De tout fason, m ap aranje m, m ap patisipe. Avèk prezans mwen ou san prezans mwen, m ap patisipe. Sa k fè m poko ka garanti a 100% ke lundi, si Dieu veut, m ap Okay, se paske chèf mwen poko ban mwen otorizasyon. Dakò, mes amours? Mwen fè ti videyo sa, se jis pou m anonse piblik lan ke Manmi Mona panse ansanm avèk frè l ak sè l yo tou. Dakò? Mwen pa pral fè, mwen pa fè videyo pou m ap montre m t achte, m t achte kès savon, m t achte kès deyodoran, m t achte sesi. Dayè, mwen plis ap achte bagay bezwen ijyenik, paske prèske tout moun se manje, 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 manje. Mwen menm kit pa m yo, mwen m ap prepare yon lòt fason. Men m al nan videyo, m ap montre sesi, m ap montre sela, fè videyo, bay, fè moun konnen ke m pral fè. Non, m p ap fè lacharite. Se ke Bondye. Nan sa Bondye fè pou mwen nan amou l, mwen gen 2 pitit Bondye pwoteje m nan yon peyi ki tèlman frajil avèk 2 pitit mwen. Bondye ba nou manje, l ba nou bwè chak jou. M p ap mennen yon gran vi. Dayè m toujou di moun mwen jis renmen sinema, m ap fè sinema. M pa konsidere tèt mwen etan k-atis. Mwen pa viv tankou atis tou paske m pa pral konplike lavi m. Lavi senp mwen viv lavi m. Jan nou wè manmi mwen se tou. Mwen senplifye vi m, mwen pa konplike vi m. Fòk nou wè sa tou, m se moun ki pa, m pa nan zen, m pa nan bòz, m pa nan anyen, mwen jis viv selon jan Bondye pèmèt mwen viv. Dakò mes amours, mwen jis fè videyo a, m twouve l lojik pandan m nan travay la. M di banm gentan fè videyo sa. Pou m lage pou m pale avèk piblik lan, pou m pale avèk fan mwen yo, pou m pale avèk frè ak sè m yo, paske nou se yon sèl, paske Bondye te kreye de grenn moun sou latè, Adan e Èv. Sa vle di nou se yon sèl. Nou vin divize nan egoyis nou, nan lahèn, youn pa vle wè lòt, ipokrizi, men se de grenn moun Bondye te mete sou tè a. Se Adan e Èv, sa vle di nou se desandan yo, nou se yon sèl. Dakò, mes amours? Pou nou pa di, bon m wè tout moun ap fè videyo, tout moun ap montre sachè cornflakes, ap montre ti sak diri, galon lwil, manmi Mona pa montre anyen. No! No, no, no! Manmi Mona pa fè wè anyen dayè m pa posede, m pa gen. Avec le peu que Bondye ban mwen, mwen santi konsyans mwen pa pran pè si m pa patisipe, mwen pa ede. Dèfwa ou bay nan sa m konnen Bondye pran plezi, se nan sa ki pi fè w mal la. Ou bay li, ou rete konsa, se ladann Bondye pran plezi. Alò mes amours, mwen youn ap vini, prezans li ou san prezans li l ap vini. Dakò mes amours? Sa fèm plezi si yo banm otorizasyon m al okay paske m ta vrèman renmen konnen zòn nan paske mwen konnen mezi fon dè nèg. Dakò mes amours? Se sa m te bezwen di nou. Alò, Bondye pran konesans, Bondye pran nòt. Mwen jis anonse sa. M pa di m pap fè videyo, m ap fè videyo sa m bay yo men se sur ke m pa kwè mwen pral lage vire tounen pou m tounen yon jounalis, pou m tounen yon kòman kòman m te ka di sa la, moun k ap fè cho tanzantan, k ap prezante tèl moun, k ap sesi sela, m ap montre chak moun, m twouve sa absurd. M ap montre sak diri, m ap montre ke savon mache. No. Ok mes amours. Se te yon plezi, se sa m te bezwen di. Tchaw tchaw. Bye bye, à la prochaine, à la prochaine, à la prochaine. Je vous aime tous.